Cheri, a kiyès ou konte fè vi w menm Diwan? Oh, manman, kòman sa? Ak Titid? Ou konnen m gen de moun? Dan ankò Nachka, chak jou m toujou ap di w kiyès ou ye. Hum. Matant, chak jou m di w sa. M se pitit Bondye. Amèn sè Nachka. Epi m pap janm sispann di w sa. Amèn, amèn, amèn. Chèz sa. Fout pase w dèyè, pase w dèyè, mete, mete moun sou, pase w dèyè. Mezanmi ou kite chodyè yo byen sal dèyè a konsa pou foubi w vin kouche la. Sa k pase w lòd pou vin chita sou chèz sa yo? Ban m di w Titite, ou se yon zanmi pou mwen, ou reprezante yon sè pou mwen. Mwen p ap janm asepte pou w di mant Kouka nenpòt bagay. Ou pran pitit Kouka, Kouka se manman w. E m pa kwè mant Kouka de jan moun sa yo nan langaj li nan konpòtman l. Sa se youn. E gen yon ton tou pou pale avèk Nachka. Nachka se yon timoun. Si l pran 100 goud la, èske w konfime e li menm ki pran l? Pa bliye langaj ou di. Se avèk lang ou w ap mete mant Kouka deyò avèk tout Nachka. Lòt ane? Poukisa jis lòt ane cheri? A se Diwonn, mwen toujou pale ansanm avè Diwonn de sa, se li menm ki di m lòt ane. Men non machè, lòt ane twò lwen, poukisa nou pa planifye nan 3 mwa ankò nou tou fè sa? Ou pran pitit li. Ou dwe l yon pakèt respè. Pa bliye si yon malè rive w la, se li k ap premye ba w premye swen an avan fanmi w parèt. Sa se youn. M ta vin la a pou w ap di m men sa ou fè mant Kouka, m ap enmi avè w. Li te ta fè m cho wi. E pa li menm. E sandal sa a? E pa li menm di pou l pran sandal li pou l deplase a? Demaske kò w la m pa ka wè w. Lè w gen yon malere ki vle viv avè w, ki renmen w, fòk ou ba l respè pou bay fanmi l respè. Mwen pa renmen fason w vle viv anndan an ditou. Men Titite sèlman konsèy m ka ba ou, pinga w kriye, pa bliye dèt ou dèyè tèt ou. Sèl sa m ka di w vye sè m. Dlo nan zye m pa vin pre konsa. Humm. Ebyen sè m, si dlo nan zye w pa sòti konsa, Titite, w ap nan erè. Se sèl sa m ka di w.